Kòm nou konnen, chak twazyèm dimanch, jenès lan toujou pote kèk konsèy pou nou. E jodi a li pa diferan. E se mwen menm ki gen pou pataje kèk mo avèk nou maten an. M swete ke nou prete atansyon nou pou nou tande kisa ke l pral di paske li ekstrèmeman enpòtan pou mwen e pou nou tout ki la. Donk, jodi a nou pral pale de yon maladi ke yo rele maladi tansyon. Ke anpil moun tande pale de li, yo di, ah, mwen soufri tansyon. Men nou pral pale w un peu de li jodi a. Avan tou, nou vle di w kisa tansyon an ye. Tansyon se yon bagay ki nòmal nan kò tout moun. Se fòs ke san an li egzèse sou kanal oubyen sou artè ki transpòte san nan tout kò an, egzèse sou li an, se li menm ki rele tansyon. E non l se tansyon arteryèl. Maladi ke moun soufri an li rele ipètansyon arteryèl oubyen moun nan soufri tansyon wo. Moun nan pa soufri tansyon men li soufri tansyon wo. Kisa ki kapab koz ke moun nan soufri tansyon wo? Kilè moun nan kapab konnen? Ki sentom ke moun nan kapab santi? Donk se sa ke m vin pataje avèk nou jodi a. Kisa tansyon wo a ye? Tansyon wo a se lè tansyon ke fòs ke san an egzèse sou artè yo, sou veso ki transpòte san vè ògàn yo, se lè fòs sa a li egzèse nan yon nivo ki twò wo. E gen yon limit ke yo bay, m swete tout moun tande, moun k ap pale yo, m swete nou tande paske li enpòtan pou nou tou. Gen yon limit ke yo bay, ke si fòs sa li depase l, lè sa yo di ke moun sa soufri tansyon wo. Pou yon moun ki, pou yon jèn moun, limit nòmal la se 120 pa 80, oubyen yo toujou di 12 pa 8. 120 milimèt de mèki pa 80 milimèt de mèki, oubyen 12 santimèt de mèki pa 8 santimèt de mèki. Pou yon moun ki nòmal, tansyon moun nan dwe wotè sa. Sa ka rive ke l pli ba ke sa, pa gen pwoblèm. Men toutotan ke l ap monte, depi l kite 13, li rive nan 14 pa 10, lè sa yo di moun nan li soufri maladi tansyon. Kisa yon moun, kisa ki ka koz yon moun soufri maladi tansyon? Se sa ki enpòtan pou nou ke nou tande. Premye bagay ki kapab koz yon moun soufri maladi tansyon, se lè moun nan soti nan yon fanmi ke gran paran yo te gentan fè tansyon. Pa egzanp, mwen menm, manman m fè tansyon, otomatikman ke m ap grandi, sa ka rive ke mwen vin fè tansyon tou. Lè sa yo rele l maladi ereditè, ou pran l de gran paran w yo oubyen de paran w yo. Dezyèm bagay ki kapab koz yon moun soufri tansyon, se lè moun nan kòmanse antre an aj. Si m ta vle pran yon egzanp la, pastè Cené, sè manman sè Jetro, m ap pran de sa sèlman, e anpil lòt moun ki la ki kòmanse rantre nan senkantèn. Donk, depi w kòmanse antre an aj, ou mèt kòmanse prepare w, paske kè a, lè l fè 30 an, lè l fè 20 an ap bat, gon lè li vin rive, li vin pèdi fòs li. Li pa ka fè menm egzèsis la ankò, e lè sa li vin fòse pou l irige tout kò a, pou ke kò a alimante de san. Donk lè sa a, kè a vin fonksyone twò wo e tansyon moun sa vin ogmante. Dezyèm rezon an se laj. Twazyèm rezon an se fason ke nou manje. Anpil fwa nou manje mal. Lè w manje anpil sèl, sodyòm nan, li akselere kè w plis, li fè tansyon w vin monte. Lè w manje anpil lwil, moun ki renmen manje anpil lwil yo, lè w manje anpil lwil, lwil sa a, l al koagile, li vin fè yon mas nan artè yo, li vin fè gwosè ke l te ye an, li vin diminye, e lè sa a, san an pa ka sikile byen, e kè a fè plis efò pou l pouse san an, e lè sa a, tansyon moun sa a vin monte, moun sa a fè tansyon wo. Twazyèm bagay ki kapab fè moun nan fè tansyon wo, se lè moun nan twò gwo. Pa gen moun ki la ki twò gwo, nou tout ki la nou nòmal. Men se lè pwa moun nan li depase mezi ke l ta dwe ye. Ok, se obezite a se mo an men m pa vle di l paske moun pap konprann. Se lè moun nan twò gwo. Lè sa a, gen tandans pou tansyon an monte. Youn nan bagay k ap ede w, se lè ou toujou fè aktivite fizik. Depi w rete chita tout tan. Moun ki travay sou òdinatè nan biwo yo, aprè midi lè m sot travay, toujou pran ti tan mache, monte bisiklèt, sa ap ede nou. Dènyè bagay ki kapab koz tansyon yon moun monte, se lè moun nan strese. Lè w gen pwoblèm tout tan, ou rete w ap tris, sa kapab koz tansyon w monte. E gen yon frè ki te pataje sa avèk mwen, Ah, mwen santi m tèl jan, ta sanble se paske m te strese anpil. Donk, strès se youn nan bagay ki kapab koz tansyon yon moun monte. Nou pwale pou nou fini. Kisa yon moun ki soufri tansyon wo kapab santi? Anpil fwa, lè w soufri tansyon wo, ou pa santi anyen ditou. Se lè tansyon w pral jete w, se lè li pral fè yon efè ki trè grav sou ou, se jou sa a ke w ap konnen ke w te soufri tansyon. Men gen lòt siy ke w kapab santi. Pa egzanp, ou ka santi dèyè do w ap fè w mal anpil, tankou l te kase, ou ka santi tèt ou ap fè w mal, ou ka santi nenpòt ti bagay ou fè ou bouke, ou fatige rapid, e ou ka santi ke tèt ou ap vire, sa yo rele vètij nan. Sa yo se ansanm de sentòm ke yon moun kapab santi, ki kapab di ke moun sa a li soufri maladi tansyon. Ki konpòtman yon moun ki soufri tansyon dwe genyen? Premye bagay ke n dwe fè, avan menm bay konpòtman yo, depi ou kòmanse antre an aj, pa di ke, ah, jan m santi m alèz sa, m pa soufri tansyon. Mwen di sa, li ka tiye w, se lè w mouri y ap konnen se tansyon ki te tiye w, paske anpil fwa w pa santi anyen ditou. Premye sa ou dwe fè, wi, yo toujou di se dyab ki tiye moun nan, se manje w manje, anpil fwa se pa vre. Premye bagay ou sipoze fè, depi ou santi w pa alèz e ou asire w ke laj ou li kòmanse ap avanse, oubyen ou asire w ke gen moun nan fanmi ki te fè tansyon, menm si w pa konn se tansyon w genyen, ale nan yon sant de sante, di men kòman m santi m, mwen ta renmen kontwole tansyon m. E w ap konnen si se tansyon ki wo. E si toutfwa w ta gen deja konnen ke tansyon w wo, doktè ba w medikaman pou pran, pran tout medikaman yo, pran yo nan lè ke w dwe pran yo. E toujou kontwole tansyon w. Fè sa youn oubyen de fwa pa jou. Toujou kontwole tansyon w. Paske lè tansyon w monte, li monte on sèl kou, ou pa bezwen tonbe. Se sèlman ou rete, ou santi ou pa ka fè mouvman avèk bò sa. Ou pa ka vire bouch ou, ou pa ka pale. Se sèlman san ou santi ou pa wè, paske tansyon gentan fè efè ke l dwe fè a san ke w pa rann ou kont. E depi w soufri tansyon, pa manje anpil sèl oubyen pa manje sèl ditou. Pa manje anpil lwil. M pa di w pa manje lwil ditou non, paske l pa bon. Gen lwil ki fèt pou sa. Mèsi sè. E toujou asire w ke elimine bagay ki rele kafe a. Kafe. Gen moun ki renmen ti kafe anpil. Si w renmen tèt ou, bliye kafe. Si w renmen kafe tou, ou renmen sèl tou, ou tou di frè Wilguens, mwen pa renmen tèt mwen. Ou tande byen? Lavi, sante, li pi enpòtan pase tout bagay. E m p ap di ke mwen gen twò piti laj la, mwen gen sèlman 30 an, la, m pa ka soufri tansyon. Gen timoun ki gen 17, 18 an ki soufri tansyon. E genyen se maladi tansyon ki tiye yo. Ok, n ap fini. Ki konsekans grav ke lè yon moun soufri tansyon, li fè neglijans oubyen li pa konnen ka koze sou kò moun sa a? Premye bagay, ou ka pa konnen ke w soufri tansyon an epi li aji sou ou. Men menm si w ta konnen ou fè neglijans li ka aji sou ou. Premye kote ke tansyon ap aji, li aji nan sèvo w. Lè l aji nan sèvo w, li ka aji sou zye w, li ka aji sou men w, li ka aji sou pye w. Li fè tansyon fè moun pa wè. Gen anpil moun ki pote linèt ki pa janm konnen se tansyon ki koz sa. Gen anpil moun ki sèlman rete ki pa tonbe, ki pa ka fè yon mouvman avèk yon men, se tansyon ki koz sa. E efè ki pli grav, yon efè ki pli grav ke tansyon fè, e gen moun pami nou la ki fè l deja, ki deja rekipere yo, gen moun ki an rekiperasyon toujou. Tansyon koz ke nou fè avc. Avc se aksidan vaskilè serebral. Moun nan. Genyen moun ki reprann yo, gen moun ki pa janm mache ditou ankò. Nou tande? Li frajil. Gen moun ki ka reprann yo, men gen moun ki pa mache ankò ditou. Ou menm petèt ki te fè l, ou menm ki soufri maladi tansyon, frè Wilguens, pitit gason m, ap di w fè anpil pridans. Paske sa w plis neglije an, se li menm k ap tiye w, se li menm k ap fini ansanm avè w. E pi gwo pwoblèm ke tansyon bay, li fè moun fè arè kadyak. Ou sèlman rete ou tonbe. Yo di, o, entèl moun sa pa t gen anyen. Ou te soufri tansyon, kè an pa t bon, epi kè a rete yon sèl kou, kè a li bloke. Ou tande? Èske gen.